pou veye di si gen bagay. Ou pa konnen toujou gen bagay. E kwè w pa kwè nan tèt ou a wi. E pa sa bòs la, e pa sa, men kanmenm. Si w di w pot bagay pou mwen, met bagay nan men m. Ou pa ka kite nenpòt ti mazèt ap jwe nan tèt ou. Fò w pa fè erè sa menm. Kyèt. Talè, sa k ap pase la? Kwè tèt mwen ap ban m manti mesye. Ou kwè Ridji ta fè m sa? Bon, m pa kwè. Fò m jwenn Ridji wi. Fò m tcheke Ridji. Mesye, manman m mouri, papa m mouri. Se nan lari a m te ye. Moun nan yo pran m, gade kijan y ap viv ansanm avè m. M ap mal. Tout travay nan kay la se mwen. Mwen pa alèz ditou. Alex pa ede m fè anyen ditou nan kay la. Sèlman leve, kouche, asi. Si manman m te la, li pa t ap janm wè ka mwen. M panse si manman m te la, bagay yo pa t ap di pou mwen konsa. Nan moman sa la, m pa manje byen, ni m pa alèz nan kay la ditou. Men, mwen konnen Bondye gen pou di yon mo pou mwen kanmenm. Oh! Prensès pitit mwen an, kouman w ye gen papa w wi? Kòman w ye menm? Ooh! Eh, m nan bon sant wi! Genlè gon bagay jodi a, bagay pou lòt sant, se pa konsa bagay yo konn ye non pitit mwen an. Hii! Kòman w ye menm sa k reve menm? Sa sa kite m wè la alò? Ou konnen papa isi a pa fè manje. Se sa ki fè manje a? Ebyen bon se Daniz lan! Se Daniz! Gade, gade, men ou wè se Daniz? Kote se Daniz lan? N ap mete l deyò isi. Lè di l tonton. Ah, jodi a papa, mwen si bon kou, sa santi bon. Jodi a, ou pa met karans sèl la avèk tout tèt. Ah, li genlè bon wi. Yon jou pou ta fè yon kou. Pitit mwen, manje, manje a pa bon non. Hein, manje a pa ba w. Adye Bondye, yon sèl ti pitit la m gen. Sèl ti prensès la. Ou menm, ou menm, ou ap fè yon jan pou sòti isit la wi. Pitit mwen, mèsi anpil. Adye Bondye. Men, e 3 mouye m t ap pase. Adye, men ou konnen men ap tranble. Adye. Tout pa sa pou nou te manje a, tout pa sa, sa e pou nou va fè. Sa e pa mwen fè. L ap sòti isi a kanmenm. Princess, kote Mirat? Mirat manje deja? Li poko manje non, li anndan l ap dòmi. Wi, l pa manje men ti sos la. Li pa manje ti sos la yo? Mwen ap gri vre, mwen ap gri vre. Se Daniz la, m ta frape l nan vizaj. Ou wè se Daniz? W ap sòti ap kanmenm, w ap touj toutan nan mizè lakay ou. Nan deyò lakay li bay grenn sa li te konn manje, gen bagay veritab avèk tout po. Kounya la, ti pitit la, kounya la ebyen sa nou pa fè yon labouyi pou li? E papa, ti ta di pou ta fè l pou li, mwen pa konnen m pa di sa. Tayes, kote w la? Kiyès w ap fè l avèk li la? Oh, lè m te ba w dife a, nou pa t ka tou di m sa? Sa w pi okipe pou w la, fè pat labouyi, ale, ale, oh oh. Nou sa w la isi a? Talè, nou pa jere dlo a deyò. Fè rapid non. Eskize m wi, mesye. Ou pa pran bagay? M pa pran non. Pa moun ka di sa, moun ap vini di moun sa. Non, pa gen moun ki konn sot dèyè sa. Oh, mesye, gade nan ran ou mete m. M pa janm pale avèk jan sa la non. M pa janm gen yon bon amitye ansanm avè l. Li pran m al m ret lakay li, li vle fè m pase anpil mizè. Tout travay se mwen menm. Sa vle di pa alèz la? Non ditou. E si m di w, si m fè rele pou mwen. Oh, si papa l konnen, e pa de bagay li p ap fè la non, atò bat l ap bat mwen wi. Non, m p ap kapab non. M p ap kapab. M p ap kapab ditou. Non. Kounye a se kay se pa se pa yon travay yo ba w fè, sètadi, se pa lapriyè yo ba w fè. Kontrè. Kontrè. Se pa dlo mwen ta pral jete dlo a, gon jenòm ki t ap pase la, dlo a mouye, li t ap mande l eskiz, vè a tou pran l. Kiyès jenòm sa? M pa rekonèt li tou non. E ki kote l ap sòti? Bon, ou konnen la pa gen wout. Ebyen, se pase l t ap pase wi. Kiyès li di li ye? M pa t gentan mande l non non, vè a te gentan parèt wi. Lè a ou gentan konnen, ou konnen trè byen ke mwen menm, se pase m ap pase. Men ta sanble se kèk nouvèl ou jwenn, ki di ke misye ki fè dlo a bloke la, ou pa ka konn kiyès li ye. Sa ka rive se yon moun k ap chèche gen kòb yon fason pou l ka vin pirate kay la. M pa konn sa non, paske se pase l t ap pase, m voye dlo a, li mouye l, kounye a m t ap mande l eskiz. Lè w t ap pale avè l la, kisa l te di w? Li pa di m anyen twò grav. E ou menm papi, nan. Pitit mwen, m andidan! M fèk sot manje yon ti kouyè manje. M tande yon sèl konvèsasyon, men mande pou prensès, prensès, prensès. Jenn gason mwen, m konn nan e prizonye, gen pral nou fè kay mwen kite m, nou pa kite m nan men moun nan. Princess, kiyès jenn gason sa? Ou konn abitye antre jenòm sa la deja? E ki jan fè li vin la l ap mande pou ou? Wi Setanis kesyon pou ou wi sa kisa jenòm lan mete nan men ou pa mwen Setanis. Mwen pa konnen non tonton. Eske zanmi pirat li ye? M pa konnen. Zanmi w? Non. Ki konvèsasyon ou gen avèk ki fè ka vle ap di ou pot mwen pitit mwen fè kite m nan. Setanis m ap mouri sou kout malè pitit mwen vin chache wi Setanis m ap vin mouri sou kout wi Setanis. Wi, dayè nou konnen isi a, m kapab di mwen avèk papa m ki gason nan kay la. Si gen kèk de bagay, fòk nou kapab desitire yo. Bagay jèn gason ap vin la pou mande w princess epi m pa panse papa m ka ap fè manti sou ou. Sa ka rive papa m gendwa pa pale ansanm avè w, men si toutfwa ke yon jèn gason vin la ap mande w princess, ou sipoze mete papa m okouran ou di misye mennen m. Papa w anndan l te ye wi, li pa t deyò a non. Men lè l sòti li jwenn ou k ap pale avèk jenòm nan. Li te parèt li kouri kouri dèyè l wi. M pa ka kenbe. M pa ka kenbe. M kouri dèyè jenòm nan apre te yo di, ranmase bagay, fè labouyi a pou pirat mwen silvouplè. Princess antre anndan pitit mwen an. Lachte! Lachte! Waw, chanm mwen an la genlè pa gen moun non. Plizyè fwa m pase nan boutik sa la pou m mande achte m pa ka jwenn anyen. Ban m fè w rive kot medam yo pase yo pral nan kou, bò kote yo konn baze yo. Ban m moute pou m wè si m pa twouve bon bò dòmi. Dayè se li k bay souf la la. Toutan la, fòk ta eseye tcheke medam yo. Pase bon ti daman la, panse si tout fwa mwen ta tou eseye met may sou li. Ban m fè yon rive m wè si m pa byen kontwòl yo. Non, non. Mwen panse si m ta pran ti kache pou mesye. Ah, jan mwen cheve a, wi, wè avè m, lè pase sou pa tande telefòn nan, mwen pa te janm pale avè l. Epi m al fè l di m chita avè l. Epi m al chita avè l kote m konn abitye al chita. Bon, pa gen pwoblèm non. Ann chita la. Waw, jan m wè la sa pa ka pa lòt ke de medam yo non men. Ban m fè yon rive pi pre m al gade si yo pou m ka gen kontwòl. Jan m wè la men medam yo ban m pase pa devan pou m ka rive kote yo a. Wi. Bonswa, medam. Bonswa. Mwen ki jan nou reponn mwen la, medam, se pa yon met tèt mwen sèlman ou menm. Kòman te vle nou pou nou? Non, mwen reponn epi se kòmsi l reponn avèk yon mepriz. M pa wè yon bezwen. Kès ou bezwen la? Bon, an pasan, m toujou konn wè n ap sot nan kou. Bon, se chita kote n nan pa twò deranje. Ou bon kanmenm, men m pa konn wè non. Bon, sa ka rive si m pa nan pozisyon pou m wè, pou n wè m, nou gen dwa pa gen chans wè m. Men si toutfwa m wè n, m chwazi vin kote n, m pa rete fè chita kote mwen ka deranje. Nou pa toujou chita. Sa p ap deranje m ka di nou kòman nou ye. Wi, l ap deranje. Pwoblèm nan se ke sa, mwen te kwè bèl timoun nan pou m regle, m pa konn nan pozisyon si yon moun mande m kijan m ye. Pa bezwen nan non. Bon, non, mwen se yon amitye ke l ap kreye yon fason pou m ka konn de, pou m kapab konn de moun. Amitye sa pou ou la pou mwen. M pa kwè sa ta bon pwoblèm pou m di nou non, paske pran swen nan pwoblèm nan kote sa li bon. Pa bezwen nan non, pa gen pwoblèm. Ou menm ti gason sa, e konsa yo voye w? An voye oubyen ekspedisyon? Ou wè sa se pa anvwa, se ekspedisyon. Bon, konsa y aprann nou pale avèk moun. Bèl timoun nan pou yon langaj konprann epi yon moun ap pale ansanm avè l pou nou bezwen pou nou konn li. Ou konn laj ou, w ap di konn nan laj pou ou konn laj ou. Anplis tou bèl ou pa konsène pou nou. Li pa konsène m, men m kapab wè l paske si toutfwa ke m se yon moun menm jan avèk tout moun, m pa wè se yon deranjman si toutfwa m ap pale ansanm avè l. E dayè se yon jou nou kapab byen konnen kiyès ke nou ye, pou n konn kiyès nou ye tou. Bon, lè pou konnen kiyès ou ye. M pa rete kwè sa m di a nou di l a tout kè nou. Sa n gen n pa di a tout kè nou. Bon, se plan m pa di a tout kè nou. Ou ka enspire nou di l, men sa k anndan nan tèt la pa vle di yon bagay. Kòman ou konprann? Èske ou panse nou kapab gen kontwòl? Èske m pa toujou ta renmen gen moun bò kote m fè dyalòg ansanm avè l? Non, m gentan gen moun bò kote m. Ou pa konn ki bò kote m ta ka fè dyalòg ansanm avè l? La e paske m wè ke nou manke, mwen te vle anplis bò kote m epi m chwazi pou m akonpanye. M pa panse nou bezwen ankò non, se nou ki pa bezwen. M panse se fi nou ye, nou ka toujou gen dwa. Deplase tou paske sa e pran chita lakay. Ou wè l nan telefòn? Ti dam sa. Bonjou, men wè l nan telefòn. Telefòn sa, m pa wè. M te chwazi dam sa pou mwen. Si w te vle ale, yon bagay serye pou mete pou nou la. Ok. Pi souvan ou toujou jwenn sa menm si pou jan l ap pouse m lan, w ap wè gon moun menm l ap fout rele konsa menm. M pap oblije, m jis bay vag, men m pap bay vag a 100% pou sa. Wi, kote ti manzè sa soti la? Genlè la dèyè nou yo te voye l, sak fè l pa enteresè paske soti pa kote nou ye. Dèyè sa la, sa ka pa bon pou nou fè nan ti sa ka fè. Mwen pa ko janm li depi tan sa, depi tan li chita la, sa pa bon. Se li menm ki fè tout sa pase. Wi, se pa sa, e ranvwa menm kote bagay tout moun te chita. Men fòm ti gason an, li menm menm non, li bezwen. Telefòn, li gen nimewo. Sèl si atè m te jwenn telefòn sa. Oh, genlè li te ban telefòn nan, mwen te li te nimewo. Kòman ye medam? Ya freo, mwen sonje lè m te vin nan jan l t ap pale an. Wi. Ebyen, lè m rive lakay lan, m te vin avè yon pawòl pou li. M sonje li te di m pou m ta fè mennaj fòk nèg la ta sot nan palè. Ebyen, li vini, li di m konsa li fè yon moun pou mwen, dèske m ba li aksepte ansanm avèk li. M soti t ap pale fò ansanm avèk mwen, epi l ap apresye se pou jan l ap ansanm avèk mwen. Sa pa ka rive manman? Men li fè ti sa li deja, men li panse li konnen mwen li pran mwen. Sa w ap pale konsa menm la, kòman ka fè sa? Beni, kòman w pale? Mwen pa fèt sa. Moun nan, li gen dwa jalou. Li pa dwa jalou pou sa. M panse faz sa li te bay pa fè jalouzi. Si te jalouzi, m pa panse li pa fè chwa. E nan tan sa n ap viv la, mwen gentan di sa deja. E pa moun k ap fè chwa pou mwen, mwen ki pral fè chwa pou mwen. Men pa moun k ap fè chwa pou sa ka fè l fè la pa tonbe nan sa. Kòman pou l fè chwa pou li la? Èske menm sista li a ka fè chwa pou li? Nan tan sa n ap viv la, moun pa fè chwa pou e moun nan pa fè chwa pou ou. Pito m fè yon chwa, m pa reyisi ansanm avèk li, pase se li ki fè yon chwa mwen, m pa reyisi ansanm avèk li. Kòman sa Nayou? Bon, si l pa renmen w pou peche pran kòb la nan men l, pandan sa ou pa renmen, ou pa renmen, ou pa renmen kòb la ou pa renmen. Sa ka rive, wi. Kòman sa ka rive a? Se kanmenm ou ta aksepte? Tifi a konn tèt li. Li konn tèt li? Wi. Byen, nou sonje m te di nou, mwen tounen repete l ankò, sonje m te di nou, nèg sa m pral pran fòk se nan palè pou l ta soti. M ta swete sa. Ebyen, m ap kenbe l tann. M ta swete nan palè l soti. Papa chan, pran telefòn ou an. Bay telefòn nan, m pa konn kòd la non. Mwen kontinye. Chaj. Ou fin pran sa w te bezwen? Wi, m fin pran sa. Ebyen, n ale sou. Hey! Patwòn te chita sou tann k ap tann ou an. Li vin vini, m pa menm konn se eleman non. L ap vin o kòman l rele, l ap vin mande nimewo sesi, sela. Wi, men m pa konn, m pa konn sa, m konn li bon pou sa. Nou peyi nan lè, nou pa menm ka Bon, ki Lè nou 3, kès ou bezwen? Eskize m, medam, m pral rele, m pa konn sa m pral kote. Ben, ou konnen lè a te gentan rive, ou pral kote m, m pa t konn alò an chenn avè m. Se paske m pa t tèlman rete tou non. Bonswa la bèl. Bonswa. Wa eskize mwen si m deranje w sou chimen. Ok, pa pwoblèm. Ok, m pa konn si sa pwoblèm pou ta ban m kèlke minit jis pou m ale. Non, paske m pa tèlman ka rete la paske dèfwa gen konn Mwen se kèlke lòt ti minit, m panse ke m ap satisfè. Men ok, pa cheri. Bon, m prezante m, non pa m se James. James ki ou menm? Non pa m se Beyou. Yon bèl non. Mwen se ke mwen ki jan rele isi. Non, wi, m prese paske mwen pa te tande sou mwen, m pa gen telefòn non. Mwen panse ke m ta renmen relasyon sa a kontinye. M panse sèlman ke nou menm ki kapab fè l, piske w pa gen telefòn. M panse ke. M pa jwenn lòt pwochen fwa paske le pli souvan lè m pral nan voye la m toujou pase m pa jwenn lòt pwochen fwa. Mwen se ke travay mwen pa ban m tan, m pa gen tan. Epi m ap kontan pou sa. Pwochen fwa. Mwen di ke m ap sot nan travay twò ta. Lè konsa e mwen pral fè ti degaje pou m manje, m panse yon pwochèn fwa nou kapab rekwaze ankò. Ou pa konn di soti m pa janm antre. M dòmi m leve menm vin sou plas la m pa wè l. Kote Wendy? Antoulèka, m ap soti nan lari a, m ap gade si m jwenn yon timoun nan lari a k ap vin ansanm avè m lakay la. E timoun pa jwenn nan tou, l ap ede m, l ap ede m tou. Lè m soti pou ede m fè travay nan kay la. Wendy menm, Wendy mèt al andeyò, l al fè manman l ak papa l pale. Paske l pa p sispann pale, li pa p sispann pale. Wendy fè pale fi a twòp. Pou jan m alèz avè l, m pa ka di Wendy andeyò. Wendy se antre pa. M pa gen pwoblèm avè l non. M ap chache yon moun ki pou viv ansanm avè m. Ayisyen konsa yo ye, yo pa renmen lè moun ap fè. Wi, ou menm depi chaje sou plas la. Bon, sak fè w pa kwè m, m te jis vire, epi sak fè w pa t konprann. Ou fè m yon pa fè sa andeyò. Donk mwen pa t vle pou te vini, pou te vin viv ansanm avè m. Pou m te deyò, pou al achte yon bagay deyò a, se 500, 500 deyò. Sista, m byen di w, mwen te jis fè yon pasan la, epi m te pran ti tan, men w konnen sista m konnen avè w, m pa t janm pran tout tan pou m pa t janm kenbe sista. Men, etandone m konnen ou poko vrèman, epi m pa t ap janm rete twòp, paske m konnen fò m vini sou bon bagay pou fè pou m kapab fè l. Etandone m panse m poko janm kenbe sista, m ba w bezwen, m pa t twòp pwoblèm. Men w konnen lari a pa bon. Pa gen pwoblèm sista, m jere sa. Pa gen mwen ki genyen lakay la. Pa gen anyen paske m te bon kòm mwen pral achte sa. Ebyen sista, m fon jan, m prale, m ta vrèman. Ok, m prale. Sista, n ale. Mesye, ou trèt. Depi lè l pati, mesye, m pa janm gen pwoblèm. Si m te renmen moun bò isit la, m pa ta mande toujou la. E m bezwen l pou jan m te renmen ti gason sa. M te wè m t ap byen. Ou konnen bon ti eleman. Bon anpil, epi l te vwayaje, m bezwen sa. Kòman ka kòmanse? An pirat pou misye. Pa gen pwoblèm. Woulib pou m ta jwenn la mesye, woulib. Ou pa gen yon woulib, m rive sou lari a la, m gen plis ke dezèdtan nan wout la m ap mache, yon woulib pou m ta jwenn. Kòm woulib la yo pa fasil ditou menm, m ap rete la mwen, m tcheke. Tcheke m. Bon, mwen menm nèg la m ta ba l 50 goud mwen, li ta ka lage m nan mwatye wout. Epi m ta kòmanse mache, epi m ta rele kouzin mwen vin chache m. Deja men, m pa menm gen minit pou m ta rele l non men, talè a m eseye fè dijikòlèk, m wè sa pa egziste ankò menm dijikòlèk. M fè dijikòlèk men m pa ka jwenn kouzin mwen. Sa m pral fè la, m pral eseye kòmsi tcheke woulib la depi m pa jwenn li, nenpòt machin m ta wè pase la m ap pake anba l. Pake paske moto yo la kòmsi yo pa takse m anpil. Se pa yon moto pou l ta ye pou m kèk pastè ap pase la, men kèk predikatè nèg sa yo se nèg ki gen bon lafwa yo ta ban mwen. Manman m malèrèz vre mesye. Pou mesye, pou manman m gen sèl pitit gason l menm k ap kite l menm. Menm yon 14 goud m al mennen l pa ka jwenn pou l ban mwen. Menm nan bokal li pa gen anyen rezève e manman toujou gen bagay ki sere nan mouchwa. Kèt. E pou wè wout sa asfate, tout moto k ap pase la, m p ap gentan jwenn wout. Paske mesye te ka ban mwen li men, mesye chaje. Bon, antouka, m konn sa m ap fè. Si manman m te ban m yon ti bagay menn, m panse sa te ka itil mwen. Manman mwen di m l ap chonje m epi m fistre, yo toujou di manman toujou gon dènye bout pen sere anba tete. M fistre, manman m pa gen anyen pou l ban mwen mesye. Oh! Antouka menn m fistre. Donk, bon, bon. E pa fasil ban m, fasil ban m woulib menm non menn. Ke, paske menn imajine w menn, chans mwen m ta mont, m ta de chèn, m retire yo depi nan laje lakay mwen menn, paske nèg la pral wè mont nan men w, met de chèn, l ap panse se afè w ki bon menn. Chans mwen m gentan retire sa yo menn, men sa m pral fè, la se asfate menn, ban m al pi wo, sa vle di depi moto ap pase l ap toujou an kous, yo ap gentan pou l gade yon ti malere tankou m menn. Sa m pral fè la, m pral pi wo la menn, m panse, si m al pi wo m panse m ap jwenn nèg yo sou tè a pi dousman, m ap jwenn nèg yo. Sa trankil. Paske nèg yo pa konprann mwen, m pa vin fè tenis non. Ban m pran ti poze la. M pran ti poze la, m panse m ap vin. Sa gen menm oh. Pase menm misye vin oh, pase misye la menm oh. Eskize patnè m, silvouplè men. Se yon sèvis m ap mande w menm. Jan w ap gade m la baz, m se yon timoun ki sot Lafòt baz. Oh, se wap fè pou sot Lafòt menm. Oh, m se yon timoun ki sot Lafòt baz. M pral ka yon tonton men tèlman mize a pa bon pou nou anba men. Nou deja konnen depi timoun sot Lafòt baz, yo pa ka viv menm, yo pa ka manje. Silvouplè baz, ou ka ban m woulib pou lage m anba, paske manman m pa ban m okenn kòb. Yo, m pap ka ba w woulib nan pou anba non papa. Paske jan m wè w la la, ou pa sanble a nèg ki ka monte dèyè moto m menm. Gade nèg a menm. Baz, nou tout se moun, nou tout se moun baz. Yo, nou tout se moun. renmen l, men lè m ap gade nan lari, m pa ka monte dèyè moto m menm. Baz, ou se sèl espwa k rete, baz. Gen anpil moto k pase, men yo tou chaje, men. Ou wè m vin kanpe nan wout tè sa la, men. M panse se sitwayen ou te ye, men ou te ka gen pitit tou, men. Ou wè nan eta m ye, men. Depi m pa papa m pa genyen, baz. Manman m ap deplase, men l pa ka tonton. Menm yon pat, menm yon ti savon l pa ka achte ban mwen non, baz. Ba yo vrèman delese nan men m non, baz, silvouplè. Enben oke, men pa gen pwoblèm, men kou sa ou konnen 500 goud l ap ka rive. 500 goud, baz. Nan rezèv pa m, manmi menm nan bokal li menm, li pa gen anyen sere pou l ban mwen menm nan kòse l menm. Menm nan mouchwa li konn gen mare nan men l, li toujou gen ti rezèv goud, 5 dola menm. Menm yon ti rezèv li pa t genyen non patnè m. Epi, li pa ban mwen. Se nan ti bak kachèt pa m menm. Te yon kouzen m menm ki te kote m prale a baz. Li vin wè m lontan. Misye te ban m 30 dola menm, m rezève 50 goud li baz. Sa w ap fè? W ap pran 50 goud la nan men m patnè m? 50 goud menm? A monchè. Alright, m ap fè byen sa pou ou epi w ap vin sal figi m a 50 goud menm. Ebyen baz mwen, m pa di ou pral mete m devan pòt mwen baz. Men si w lage m pi pre lakay mwen baz, m t ap di w mèsi wi menn. Ou dayè menn, jan m ap gade w lan la menn, kèt, misye vin ban m 50 goud menn, nèg la m ap pase sou wout mwen menn vin blaze m nan sans sa menn, yo, ou dwòl anpil wi menn. Patnè m, demen si Dye vle, w a konn sa m kapab fè pou ou, lavi a gen revè. Pran 50 goud la nan men m non. M pa di w mete m pre lakay mwen baz. Pa blaze m sou wout la non, mete m yon kote pou m pre lakay mwen silvouplè baz. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap fè sa pou ou. Pa gen pwoblèm non. M kapab monte baz? Ou ka monte wi. Yo rive, desann non menm. Patnè m, sa m te di w baz pou ou mete m pre lakay mwen. Se nenpòt 3 kawo pou m rete la wi baz. Ah monchè, pa gen bagay sa ou vin di m la menn. Ou te gen 50 goud, ou te di 50 goud ou genyen menn. Pati pa w pou m pati wout ou menn. Ou desann moto a, fè rapid menn pou m ale menn. Ou etenn limyè sou mwen, ou mete m nan blakawout. Pou ki rezon ou pa ka mete m nan 3 kawo? Ah monchè men, si w te gen kòb menn, 50 goud ou gen wè m fè byen sa pou m mete w la menn kounya w ap vin di desann moto a papa, oh desann moto a menn. Baz, nou tout se imen. Yo padone m menn, e kòb m pa genyen menn. Ki bagay imen sa misye ap pale la menn? M sot jis anba avè w menn, m pa menm gen gaz menn, kounya m pral fè limyè ka gaz met nan moto a kounya w ap vin di nou tout se imen. Yo ban m kòb la menn, kòb la papa. Antouka patnè m ba ou l, fè m kado 10 goud ladan. Kòman pou m fè w kado 10 goud? M pa ka fè w kado 10 goud ladan menn. Dayè wè e sou li m pral mete m al fè gaz la, m pa ka fè w kado 10 goud ladan. M fè gwo byen sa pou ou kounya menn w ap vin. Yo papa ou dwòl anpil tande menn. W ap jwenn sa pou m fè pou ou ankò tande papa. Antouka baz ke Bondye beni w men bro. Menm wout la ou pral fè wi. Ah m ap ka lage w anba menn yo, m ap ka lage w anba. Menm wout la e menm kontinite a. Se anwo ou te pral fè kounya men kounya m peye w 50 goud la epi ban m wilib kounya patnè m. Oh kòman pou m ba w wilib la menn? Oparavan kisa w te di m? Ou te di m ou gen 50 goud, m fè byen pou ou m mete w la menn. Kounya w pa ka di m ou gen pou m ba w 10 goud nan 50 goud la menn. Sa Mesye gad kijan misye dwòl menn. Oh a men ou dwòl anpil papa. Oh. Dyaman nan bidonvil k ap gaspiye. Bondye pwoteje w tande. Apa ki bagay bagay pou Bondye pwoteje m misye ap pale m la menm. Pa konn bagay konsa ankò tande papa. M te Jay depi mwen fèt mwen boulvès. Mizè m pase nan vi m sa se mistè m pa janm bliye. Papa m pa konnen m depi toujou m vin sou latè. Tout sa se desten paske m te ne pou m pase mizè. Bagay yo anpil m pa ka pase yon moman trankil. Mwen santi m dekontwole. M tankou yon moun ki fimen e ki fimen demantole. Cho. Antouka, mwen la gèlè se yon plas piblik. Malgre m ka jwenn anpil kritik, bon mwen pèt sa m fè. Depi se plas piblik, pap ka pa gen diva ki vin pwospere la le dimanche. Medam sa pa anpil mache tou, gon ti rès bagay y ap lage nan poubèl. M ta vini, m ta soutni lestomak mwen, epi m ta kontinye wout la paske m vrèman grangou la. 7 è de tan nan wout, se pa yon blag. Oh God. Lè w ap di tèt ase. Ou pa trete m tankou lò, men ou trete m tankou asye. Bondye, èske m ap kalite? Ou ban m plis defo ke kalite. Oh Lord, ede m nan souple papa. Ou kite m nan twòp traka. Wout la long, èske m ap ka rive? Sou katye m se mwen k toujou ap drive. Nè a pran m, li blaze m kòm bisiklèt epi li wili m. Èske si m al nan poubèl la, m ka jwenn yon pi wili m? M t ap pran, m t ap souse l konsa, m t ap soulaje. E mizè pran m chak jou, li sakaje m. Èske manman m konn sa ke m ap andire? Yon soufrans ke m pa ka mezire. Dye, èske se sa sèlman ou ka dezire? Ede m. Bondye mete m nan chemen trè long ki fè m ap enpwovize. Yon bagay san kondisyon, ou pa ban m pwovizyon, nan valiz m pa gen ni bwòs ni pat. Pou m bwose dan m lamizè ap fout mwen tap. Kilè Bondye ap fè m kite sèt etap? Kòm nan an Ayiti yo ba w wilib pou w bèl, ke m al gad sa m jwenn pou m manje nan poubèl. Kòm Ayiti yo ba w wilib pou w bèl, ke m al gad sa m a jwenn pou m manje nan yon poubèl. Deja blaze m talè a malgre ap jwe foutbòl, m pa pral deranje pèsòn. M pa pral mande yo paske yo pa gen pou mande yo pa ban mwen. Jan m sal la, paske pandan y ap jwe foutbòl sa la, li ralanti yo sou kous yo la, yo pral di ti mizè ki sot lakòt, yo pral vrèman blaze. Non, yo pa jete la pou lajan pou m manje. Mèt se te yon mango ki gate. O, Bondye! Nan soufrans la èske w pap ban m te? Chak jou son soufrans k ap ogmante. Oh God, m regrèt dèske m te fèt. Tout sa m eseye kòm viktwa vin kòm defèt. Bondye, m espere ke w va ban m dènye wilib wi. M konnen w konn pwoteje pitit ou, bagay sa yo. Gen yon moun ki ka lage m tou pre lakay mwen, yon moun ki pap blo m, yon moun ki pap mete vye souvni m sou tablo m. God, ede m. Ede m jwenn yon bon wilib pou m pa rete lakay mwen. Ede m pa fin sikatrize may mwen. Sa mesye ye mesye. Sa fè depi sou asfalt sa la, se pa yon pastè oubyen yon predikatè jan m te di deja m pa jwenn wilib. Se tout nèg yo menm. Depi sou vizaj mwen tou. Vizaj mwen make lamizè. Gade tach sou kò m. Se pou moun ta pran m mete dèyè moto. Sa vle di tout moun ki pase mwen yo toujou sou may mwen, yo toujou panse e lakòt yo gentan konnen lakòt m soti paske depi w sot lakòt konsa gon yon fason lamizè ekri sou po mwen. Antouka Bondye ap voye yon pastè mwen, yon predikatè paske tout nèg ki pase la ba sou mwen yo mwen eseye menm tout tan m eseye mesye. Antouka m ap ret tann. M ap fè yon ti poze la tou piti paske m vrèman grangou la. Fon poze nan baz la la menm. Pa gen kontwòl nèg yo non. Pa gen kontwòl Kinsey, pa gen kontwòl Promo. Shit. Fò nèg yo ta vini mwen nan baz wi paske mwen m frèt nan baz la la menm, pa gen kontwòl nèg yo ditou non. M ta fè sa, m ta rele nèg yo kounye m pa gen telefòn menm, ki seri a bèt sa yo. Wè pa wè menm, fò nèg yo tcheke m nan baz wi paske m bezwen nèg yo. Paske mwen enspire menm pou fè yon misyon mwen, paske m frèt menm, m pa gen anyen nan baz la ditou non. Menm bwè m pa ka bwè non menm. Kyèt, m prefè la menm. E m anvi bwè, m pa ka bwè, tout sa m bezwen fè menm m pa ka fè l menm. Fò m tcheke Kinspi menm. Mwen konnen nèg la ka wè mwen byen, ka jere m. Ah, ou konnen, anyen menm non. Kale bouda w. Ki bò sa menm? Ou nan yon peyi menm, pa gen anyen ladan l non menm. Yo pa manti wi non menm, pa gen braz vre non menm. Bagay yo di menn, bagay yo rèd. Sa k pase menm? Kòman w ap vire? Konnen menm, pa gen anyen la menm ti fi non. M pa konnen menm sa ta fè lari. Yeah. Lari a se ou men, yo, m konn kote ou konn bagay la menm. Bagay ki sot pase m kounya la wè m toujou ban m konn kote ou la. Sa k pase? Bon, m pa menm fin si m ap jwenn ou la menm, m di bon m te konnen m enspite, m di kyèt, paske sa ban m pwoblèm menm. Sot rive menn talè a la, sot rive m wè bòs mwen ap vin fè m esplikasyon de bagay sa m te pale ansanm avè w la, bagay Nayou an. Ay bòs. Oh! Bon m di w m domine bagay la domine m menn. Paske m pa ta kwè pou jan n fonksyone nan baz sa pou m wè sa ta fèt vre. M pa kwè, m oblije di ban m vin kote w pou m konn sa k pase. Yo, m pap ba w manti, sa pa fè avèk mwen. M pa wè pou ki rezon bòs la ap fè radòt sa menn. Bon. Ba w zam menn. Bon, e pa sa tou, ban m di w tou, paske jan m fè rèv la, m di kyèt, m pa kwè w ap fè m yon bagay konsa tou. Kòm se yon rèv li ye tou, bon, m pase, ann pase trè sou sa, se yon rèv li ye. M jis vin kote w, men e pa kòmsi yon bagay ki enpòtan non, men ou konnen m nan baz ansanm avè w, m pa gen lòt moun pale avè w pou m pale. Yeah, apre sa, sa k pase menm? Bon, ou di m fè lari, ki jan, ki lari m fè menm? Bon, m mèt di w trafik m fè mwen menm, e trafik m fè, bon, m byen di w, bon, ki sa w ta fè? Pa kont pran lari, pran lari a, depi w pran lari a kanmenm w ap ret a yon zo kanmenm, pran lari a ou fini. Kyèt. Ou di yon bagay la, antre a zo a se youn men, men bagay yo pa vin tèlman yes men, lari a pyeje men. Yo, gèlè pa manti vre non fò m ta pran lari a vre wi. Oh, ou konnen fò pran lari a menm, paske ou dwe konnen peyi a menm, W ap di m pran lari, ou gon materyèl nan men w men ou pa janm fonksyone ansanm avè l. W ap di m pran lari men. Bon, kòm ou di m pran lari, bon, m pa prete non, bagay sa m ka fè. Men, kou dò pou nou. Alèz. Jere may wa sa nan men w lan, paske ou konnen m danje. Konnen men, peyi a e mwen li ye. Bon plan menm. Fò ta fè lari avè m. Fò ta fè lari avè m paske ou konnen depi m konnen taksi m vin fè, imedyatman ou dèyè m. M panse sa vre. Pandan se pa sa, moun ki kanpe m nan, m gen dwa rive m mete w pi devan epi m desann m vin pran l. Ann pull up. Jan m wè misye kanpe anba la, ou kwè misye pa taksi l ap tann menm. Sa n ap fè? N ap pase kanmenm. N ap kanpe bò sa e taksi la. Wi, m kwè sa. M tou bon sou sa. Misye la kanpe menm. Shit. Ah, misye la kanpe menm, Jimmy. Pale misye. Men sa n ap fè, n ap rive kote l. Sa m ta fè vre? N ap rive kote l. Yo, sa gen? Sa gen? Bon, pa sonje. Yo, bay valiz la. Bay valiz la, bay valiz la, men. Yon peyi deregle, mesye. Menm ti bout pen m pa gen pou m manje, mesye. Yo, fèmen dan w. Fèmen dan w, fèmen dan w. Kaka, mesye. Pa gen anyen non, mesye. Ban m wè konpè a.